Si ledikasyon se yon ajan pwisan nan chanjman ki kontribye nan estabilite sosyal, poukisa swadizan politisyen ki di y ap batay pou chanjman kanpe an kwa kont ledikasyon peyi m? Boule sant de fòmasyon pwofesyonèl nan Milo, boule lise Penchina nan Jakmèl, badijonnen lekòl ak matyè fekal pandan ke pitit pa yo nan peyi letranje ap pran fòmasyon ak savwa san barikad ni strès. Pitit André Michel ak Rony Timothée nan Nouyòk, pitit Simon Dera nan Boston, pitit Moïse Jean Charles Kiba ak Miami, pitit Don Kato New Jersey. Peyi lòk depi 2018 te deja fè elèv yo pèdi 13 mwa lekòl e kowonaviris ajoute 5 mwa depi timoun yo chita. E malgre tout jefò edikasyon nasyonal pou pèmèt timoun yo ratrape 1 an 8 mwa ak kou ratrapaj, opozisyon radikal la sèmante 77 fwa 7 fwa pitit malere pa gen dwa a ledikasyon. Yo moute yon rezo ki gen nan tèt li Josier Mérilien, Jeanty Manus, abiye chimè ak inifòm lise, ensite vrè elèv yo fè vyolans pou atake lekòl prive yo, kote menm pwofesè prive yo, se yo ki pwofesè leta ki touche pou bay elèv lise yo sèvis, men ki renonse, sou enfliyans chèf rezo yo, yon fason pou kreye enstabilite. Ayisyen, kale je nou pou n konprann e rele anmwey dèyè kriminèl sa yo, André Michel, Nenel Cassy, ki distribiye fo inifòm lapolis bay gang pou tire sou elèv e akize otorite leta yo, Schiller Louidor ak anpil lòt, k ap anpeche pitit malere vin kichòy pou itil sosyete a. Edikasyon timoun pèmèt tout devlopman sosyal, ekonomik ak kiltirèl yon sosyete. Chak fwa lekòl louvri pòt li, se lè sa yo mobilize tout vye aktivite, sa pwouve klè ke nèg sa yo se ajan destriktè sosyete ayisyèn lan.